Hey, ou menm jèn gason k ap gade videyo sa, m vin pot yon konsèy pou ou kounya. 3 tip de fanm depi w kontre yo nan lavi w guys, ou mèt tou kouri marye, pa pèdi tan, paske ou pap jwenn moun sa yo. Ou menm ki bezwen zanj, ok, videyo sa pa pou ou. Men si w bezwen yon moun pou fè vi w, yon moun de pye menm jan avè w pou fè vi w, videyo sa se pou ou. Premye tip de fanm si w rankontre l nan lavi w, se yon moun lè w ap pale avè l ou tande ki renmen li. Se yon moun si l ap mande w kado ki mande w liv. Guys, èske ou rankontre yon fanm nan jenerasyon sa ki di w fè m kado yon liv? Monchè, m bezwen yon tèl liv wi. Èske w konn ka fè m jwenn tèl liv? Kòman w kapab fè m jwenn tèl liv? Èske w gen tèl liv nan telefòn ou oubyen nan òdinatè w pou ta voye pou mwen? Difisil pou w tande yon fanm konsa nan jenerasyon sa. Ok? Sa se premyè bagay la. Tip de fanm ki renmen li, fanm lè w ap pale avè l ki kwè nan edikasyon guys, ki kwè nan lekòl, fanm ki kwè nan fòme tèt li. Yon moun konsa lè w rankontre l, ou mèt kòmanse ofri l bag la. Se si ke w ap gen yon bon moun nan men w. Dezyèm tip de fanm, se yon fanm lè w sòti ansanm avèk li. Eseye l. Lè w fin achte sa, eseye di w ap achte sa. Lè w fin achte sa, eseye di w ap achte sa. Eseye di. Montre ke w ap depanse pou wè ki diskou fanm sa genyen sou depans. Èske l pa gen yon lòt vizyon? Èske l pa pale w de envestisman? Èske l pa pale w de non, ann nou rezève? Ou depanse twòp, an nou kite pou yon lòt lè. Gade pou wè mantalite fanm sa. Lè w rankontre yon fanm konsa guys, lè w gen, ou rive yon kote avèk fanm nan, ou gen 500 dola, 1000 dola ameriken, rale l di ok, nan pwogram lan, lage l nan men l pou wè èske l ap depanse tout. Demen si Dye ve, si fanm sa pa ka fè yon sou ba ou apre pwogram sa, kouri! Men si w wè apre demen, apre apre demen, ou wè nan menm kòb sa w ap manje, marye fanm sa. Fanm sa yo pa fasil, yo ra. Twazyèm tip de fanm lan, se fanm ke ou wè gen yon sansiblite pou timoun. Ou dwe wè yon sansiblite pou timoun lakay fanm sa. Swa pou pitit frè l yo, pitit sè l yo, oubyen pitit fanmi sè frè pa w, ke ou ta prezante l, guys. Oubyen timoun ki nan antouraj li. Èske ou wè moun sa li gen yon sansiblite pou timoun? Yon moun ki gen sansiblite pou timoun, l ap sèvi w yon bòn mè. Ou mèt marye fanm sa, l ap kapab sèvi w yon bon manman pitit. Se te Guy Entrepreneur, pa bliye abòne guys avèk paj la pou plis videyo. I love you.